Mwen t ap dòmi ansanm avèk yon kouzen m lakay lan. Lè m pran tan, m wè m san pantalon, bouboun mwen ap fè m mal. Demen maten lè m ap fè travay, m wè yon kapòt nan poubèl lan ansanm avèk tout spèm. Lè m mande kouzen m nan sa k pase, li fè m konnen ke se yon laponyèt ke li t ap bat. Story time. Kouzen m nan pa yon moun ke m leve avè l. Se pou rezon ensekirite Kenskòf ki te vin fè l fè 2 jou lakay lan. Mwen t ap viv nan yon chanm doub e nou chak te konn toujou dòmi sou yon kabann diferan. Kouzen m nan te konn toujou ap mande m pou l dòmi bò kote m. M te konn toujou di l ke m pa dakò. M gon abitid, lè m ap dòmi, m toujou renmen mete gwo mayo ansanm avèk bout pantalon. Kouzen m nan te konn toujou ap gade m e l te konn souvan di ke mwen gen bèl tete. Li te konn toujou ap ban m ti tap. M pa t janm pran sa pou anyen, vu ke se kouzen m, m pa t janm panse sa te ka deranje. Byen rapid, m te alèz ak kouzen m anpil. E se sèl grenn moun alepòk ki te konn gen aksè al nan telefòn mwen, gad foto, tout bagay. Te gen yon videyo sexy ke m te fè alepòk pou m te voye pou mennaj mwen. Kouzen m nan te pran plezi nan gad videyo sa. Li te konn souvan di m, Wow, gad jan w gen bèl kò, gad jan w bèl. Si w pa t kouzin mwen, humm! Pandan ti tan ke kouzen m te vin fè lakay lan, nou te konn toujou ap sòti al nan klèb. E a chak fwa yon nèg gade m, kouzen m te konn fè gwo jalouzi. Yon fwa l te menm arive batay nan yon klèb akoz de mwen. M te konn tèlman fè de jalouzi, m te konn wè yo biza. M te konn di l, way w ap fè tout bagay sa yo, vu ke w pa mennaj mwen. E de la, li te konn fè m kwè ke rezon de plus pou m fè jalouzi pou ou, paske m pa vle pyès lòt nèg ranse avè w. Tan ap pase, jou ap pase, mennaj mwen vin ap fè jalouzi akoz de relasyon m ansanm avèk kouzen m nan. M te vin fache ansanm avèk mennaj mwen, m di l pa janm fè m bagay konsa, kouzen ret kouzen, li pa sipoze menm doute ke yon bagay antre nou ka pase. Mennaj mwen te vin fache paske m fache lefè ke kouzen m nan deranje. Mennaj mwen mande m pou m chwazi ant li menm oubyen kouzen m nan. Sincèrement guys, family first. Why pou m kite yon mennaj gate relasyon m ansanm avèk kouzen m? M te fè misye konnen ke li pa sipoze mete m nan sitiyasyon sa yo. Li pa sipoze ban m jan de chwa sa yo. E la, li te ret kwè ke mwen menm ansanm avèk kouzen m nan, nou te nan yon bagay. Kèlkeswa fason m te eksplike misye bagay lan, li pa t janm vle kwè m. E sitou, mwen menm ansanm avèk kouzen m nan te vin close nan yon espas de tan ki te trè minim. E kòmsi tout bagay te vin pa jwe an favè m. Mennaj mwen an fè m konnen ke se gason l ye. Jan misye te konn ap gade m nan, se pa yon rega kouzen kouzin. M pa t janm te konn care, m te jis panse ke l te konn ap fè jalouzi, jis pou l te konn mete m nan pwoblèm ansanm avèk kouzen m. Enben se konsa, mennaj mwen te vin trete m de devègonde, li te kite m pou m te rete ansanm avèk kouzen m. Se nan pye kouzen m ke m te vin ap kriye. Se nan pye kouzen m ke m te vin geri de mennaj mwen. E se konsa mwen menm ansanm avèk misye, yon fwa, nou te vin dòmi ansanm. Mwen se yon moun ki dòmi di anpil anpil, e kouzen m te toujou konn sa. Yon fwa pandan m t ap dòmi ansanm avèk li, e kòmsi m te fè yon rèv, mwen te reve ke m t ap fè bagay. Mwen te jis pa t pran sa oserye. E lelandemen lè m te vin reveye, mwen te wè m san pantalon e bouboun mwen t ap fè m mal. Malgre m te wè tout bagay sa yo, m pa t panse yon segonn ke kouzen m nan te ka fè m yon bagay. M te menm al panse, maybe se nan vire, pantalon m te vin retire. M rele kouzen m mete l chita, m di l sa k pase, poukisa kapòt sa? Li te fè m konnen ke nan lasware se yon laponyèt ke li t ap bat. Apre sa l di m, kouzin pa di m ou panse. M di l nope, m fè w konfyans.